Jodi a m ap tou mete l deyò. Yo met deyò atè. Ba nou ba nou sitirè sa avèk fanm. Tou mete pòt la pou li, se sa fè l ap pran pòz jalou, l ap pran pòz gwo sann ansanm avè m nan. Ah, li konn sa l ap mennen, pa gen pwoblèm. Ah. Kot sa l kite moun? Li bon menm, gade, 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 bagay, gade. Bon, kot kote sa? Gade, gade yon mòd, yon manje yon fanm fè. Kot sa l kite mwen? Epi kounya li jwenn mwayen l ap twonpe m. Se mwen, se li tou m ap tann li vini. Vini, vini, m ap flanke tout bagay li yo deyò. M ap flanke tout bagay li yo deyò. Pou m vini. Vini, vini, m flanke tout bagay li yo deyò, ale. Ale. An, e sa y ap mache fè twonpe gason. Voilà. Wè la, ou pral di m kiyès nèg sa. Wè la, m gentan ranje ti pakèt ou pou ou. Sa se ti pakèt ou. M pral di w kiyès ki nèg sa, ou pral di m kiyès fanm sa te ye pou ou, ou pral di m kiyès li ye. M pral di w kiyès fanm sa? Ou bezwen konn kiyès fanm sa ye? Ou ta renmen konn kiyès fanm sa ye? Wi, m ta renmen konn kiyès li ye. Dayè, m pa nan pil diskisyon ansanm avè w. Silvouplè madam, pran chemen, pran chemen an pou w. Tande, tande, kanpe w, kanpe w, kanpe w. Gason pa konn gen kay. E fanm ki konn gen kay. Si w bezwen soti, w ap pran laptop ou an, sekirite madanm ou pa t nan. W ap pran vye liv ou yo, w ap pran telefòn ou, w ap pran radyo, w ap pran malèt rad ou prale. Nou pa panse ke m pral kite ni grenn kiyè, ni chodyè, ni anyen pou ou. W ap pran yo prale. Ou genlè pa konn kiyès li la? Mwen renmen madanm wi. Ademas, pa gen, bon m di w, anplis pa gen nou youn. Pa gen nou youn k ap pran moun pòs la. Madam. W ap rete la, m ap rete la. Ou s on pèsekisyon, mwen m s on pèsekisyon pou ou tou. Si w pa ta chache lòt. M plis pèsekisyon pou ou. Si w pa ta chache lòt fanm, m pa ta chache lòt gason. Si w wè sa ou prale, ou prale. Nou pa prale. Nou prale, n ap fèmen pòt lan. Kay sa kiyès ki peye? Nou prale, n ap fèmen pòt lan, n ap retounen, n ap fèmen pòt lan. Paske. Ah men se yon pon gongon ou ye. Se yon pon gongon m te renmen. Tout lasent jounen ou nan tablèt ou. Tout lasent jounen ou nan laptop ou. Tout lasent jounen ou nan telefòn ou. Ou pa janm ban m tan. Minwi, 1è di maten, o e devwa, e o e travay w travay. Sa vle di la, jan mwen avè nèg sa la pou m ta ba w tan ankò. E ou menm, jan mwen avè fanm sa m ta ba w tan tou. Sa fanm sa ye? Anben si w wè sa. Sa fanm sa ye? M pap soti ou pap soti. Anben. Sigarèt la limen nan de pwen. Degaje w fimen. Ou menm ki konn kijan w ap fimen. Ou ka fimen. Si w wè sa, ou pa ka kenbe l nan pwent agoch, ou pa ka kenbe l nan nenpòt pwent. Si w vle, w a konn kijan w ap fimen. M pap fè w pa la. Paske kay la se mwen ki peye. Se mwen ki peye tout sa m gen pou m peye. Ou se yon pwent li menm, se yon pwent li menm. Degaje w. Antouka, m pa nan plis diskisyon avè w, jan m mete tout bagay yo devan pòt mwen, sèlman kay mwen m bezwen la. Si w vle m pran ti radyo w yo, m pran ti bagay ou yo, si prale ou prale. Pa panse ke m pral kite chodyè yo pou ou. M pral kite kiyè yo pou ou. Kiyès ki t achte yo? E gason ye wi. Kiyès ki t achte yo? W ap pran radyo, w ap pran rad ou, w ap pran, ou pral fè wout ou. A men m p ap fè yon pa la non. Ou p ap fè yon pa, m p ap fè yon pa gita, m p ap fè yon pa nan. A men w ap gentan konnen, gade wè. M pa pral bay lòt gason deyò a pwoblèm, ou m pa pral bay lòt fanm deyò a pwoblèm. Ou son pongongon, m son pongongon, de pongongon pa kote menm kote. Ou gentan banm pwoblèm la wi. De pongongon pa kote menm kote. Ou gentan banm pwoblèm men kounya ou gentan, ou gade kijan ou ye. M poko janm wè yon jou ou mete yon ti rad konsa pou pwouve m. Eeeee! Kote ou prale? Kòman kote m prale a? Deyò. Deyò? Si pou deyò, se ou ki pou deyò. Kòman sa? Se ou, ou menm ak tout rad ou, ak tout radyo la ki pou deyò. Menm, menm. Bay nou. Menm, menm ou manje ou pa ka fè. Sa m pa ka fè manje a. Menm ou manje, menm ou de grenn ze ou pa ka bouyi. Menm ou manje ou pa ka bouyi. Epi kounya, ou jwenn mwen, w ap twonpe m. N ap twonpe. E pa mwen k ap twonpe, n ap twonpe. Kòman n ap twonpe a? Wi, n ap twonpe. Menm ou manje ou pa ka fè. N ap twonpe. Gade, deyò. Deyò, ou pou deyò ak tout pakèt rad ou, mwen menm non, ou pran ni radyo ni pakèt rad ou, jan m te jwenn ou an, ou pou deyò, mwen m p ap deyò. W ap deyò. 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 Gade, si w wè sa, se pou dèyè, mwen p ap dèyè, ou p ap dèyè tou paske nou dèyè ansanm paske w ap tonbe m ap tonbe w. Men nou p ap kite, n ap toujou ret anndan kay la. N ap toujou ansanm. Wi. Anndan, n ap rete la paske mwen se yon pwoblèm, ou se yon pwoblèm, nou pa p soti deyò avè yon lòt moun pou nou bay moun pwoblèm. Si w wè sa, n ap rete anndan la, n ap fè fwaye nou anndan la. Anben nan ka sa, kisa w di pou m fè Bayo? Kisa w di pou m fè? Ou p ap dèyè, w ap la, m ap la tou. E twonpe, se pou twonpe, sa se premye ou gentan wè ki wout pou gentan fè pou al twonpe. Pa gen pwoblèm, sa pa pwoblèm. Si jalouzi m ap fè, anben m ap fè jalouzi pou fanm mwen men. Cheri ou konnen nou, ou konnen m renmen w anpil nou pa ka nan goumen. Pa gen pwoblèm. Ou konnen nou pa ka nan goumen. Ok cheri, ou pa gen tan pou mwen bebe. Se ou menm ki fè m pa gen tan pou ou wi ebyen. Ou menm se ou pa wè, mwen ap toujou abiye nòmalman, epi ou menm tou, pafwa fouti sanble, bay mwen ti tan, pafwa lè m ap pase menm sou kabann nan, m pa wè w, se kabann nan m wè w avèk zorye yo, lè m vin nan lasal lan, m jwenn ou, se sou konpitè w ap ekri avèk lòt moun. Mwen ban m tan cheri. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Ebyen ban m mete bagay la, ou konnen ou pa ka fè fot. Ban m mete bagay la, ban m mete bagay la anndan pou ou. Pase cheri. Sa vle di cheri, ou pa pou mete deyò tèt. Se ou menm k ap fè m fè kòlè a. Non cheri. Ok, anben cheri, pa gen pwoblèm. Kounya nou pral rekonsilye, nou pral diskite tout sa k te pase yo, n ap mete yo nan pwen epitou n ap kontinye. Dakò cheri, ok. Madanm nèg mesi. Dakò cheri. Se te yon madanm nèg. Ok. Madanm nèg ou montre m sou konpitè la. Dakò cheri. W ap twonpe m. N ap twonpe. Kòman ke n ap twonpe a? Si w wè sa, m p ap deyò non. E ou p ap deyò tou n ap rete la. Paske ou menm ou pa pa soti deyò pou al bay lòt fanm pwoblèm, mwen menm tou m pa pa soti deyò m al deyò lòt moun pou m bay lòt moun nan pwoblèm. Anben nan ka sa, talè, nan ka sa kisa w vle m fè? N ap rete la, n ap rete la. Bon w ap twonpe m pral rete ansanm avè w. Wi, n ap rete la. W ap twonpe m pral rete ansanm avè w. Ou pa pral bay lòt moun pwoblèm deyò a. Se sa? Bay non. Ou si de sa w di a? Bay. Èske w kwè nan sa w di a n ap rete? Èske w kwè nan sa w di a? W ap deyò wi. Sa n ap deyò a? Ba di konsa m pa pral bay lòt gason pwoblèm e ou pa pral bay lòt fi pwoblèm. Se konsa n ap rete la n ap jere pwoblèm nou, nou de se pwoblèm nou ye n ap rete la. Anben nan ka sa kisa n ap fè? N ap rete la n ap viv ansanm. Anben w p ap twonpe m? Ou se yon pwoblèm, m p ap twonpe w. Men mwen tou fòk ou pa ka twonpe m tou. Anben cheri pòm, m ta swete pou w pa twonpe m, e mwen menm mwen p ap twonpe w paske se yon bèl ti fanm ou ye, pase lòt medam ki genyen deyò yo se pa anyen k serye mwen ki plis ke sa, byen ke m ka konprann erè a se mwen ki te fè l, se vre m te dwe leve maten, w ap fè travay m te dwe ede w, yon fason nou pataje lanmou nou men ou pa t konprann sa oparavan tou cheri. Wi cheri ou konnen ok, kounye a m p ap twonpe w, m ap fè tout sa posib yon fanm dwe fè pou yon gason m ap fè tout pou cheri. Anben mwen menm tou cheri, anben pou n ap fè yon dènye ti akolad ankò. Ok, ann chita la nan pou n pale. Anben sa. Men kounya men wè m livre w telefòn mwen. Ou wè telefòn mwen mèt gade telefòn mwen. Se paske cheri, se pou ki fè m pa fè ti sos pou kite pou pa sot fè m nève talè a ou menm sos pa m pa fè.